Bon, kòman nou ye la, kòman nou ye la? Nou ka wè m la, m fatige, fè chye. Kòman nou ye la, kòman nou ye la, hein? Bon. Bizou, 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 hi. Kòman nou ye, kòman nou ye? Wi, men Yoyo, enteresan, men Yoyo la, hein. Bon, jan m vin la, m vin la pou m di nou ke Yoyo bezwen plezi, ok? Yoyo bezwen plezi, Yoyo bezwen wè new moun, Yoyo bezwen wè, you know, kèk bèl moun, konprann? So, jan nou wè m ekri l lan la, nan post lan, Hey, bon, avan m pale, ban m kòmanse di hey. Hey, Christy, kòman w ye, cheri? Hey, D'Antonia. Hi, Alexis. Hey, Leila. What's up, Vano? Good, good, good. Bon, anonsman m fè nou la ke yon ti fèt k ap fèt vandredi la, konprann mwen. Yo pral, konprann mwen, nou pral enjoy li anba la. M bezwen wè nou tout ki nan post la vin ladann la. Pou m kòmanse salye nou tout epi pou konprann mwen. Pou nou vin wè m tou. Epi, konprann mwen, moun santi bon, bèl moun. Vin anba la. Sa pral gen Friday la la. Menm mwen m pè, paske mwen menm m gentan di moun yo m malad vandredi. M pa pral travay, m pap fè anyen, m pap fè anyen, m rèd la. Nathalie pa la. Oh, kite m fè anons lan avan nou mande m pou Nathalie non mezanmi. Hein, gad kote m ye n ap mande m pou Nathalie. Pa fè sa, pa fè sa. Bon, mwen, la m janm di nou enfòmasyon nan bagay lan la. So, si nou bezwen plis enfòmasyon, ekri m. Epi, m ap reponn. Pa gon moun ki ekri m pa reponn mwen menm, ou konprann mwen? M renmen tout moun nèt. Ala ronn badè. Salut pretty. M pa ka mwen pale, m pa ka fè plis bagay, men adrès la nan bagay, anba bagay lan la. Si n benyen kat, nou ka ekri l, nou ka fè l konnen, ou konprann mwen? M gon patnè m ki vann kat tou. Yo vann kat tou. M konnen gen kèk moun ki anvi, konprann mwen, k ap di m yo bezwen kat, manti wi. Se pa kat la yo bezwen non. Yo jis bezwen vin wè kote yo baze, tu comprends? Anfòm wi, wi, kòman w ye la? Ou bezwen adrès, adrès la nan post lan. Ou bezwen nimewo telefòn, li nan post lan. Ou bezwen konn kote l ap fèt, li nan post lan. Ou bezwen konn si Yoyo ap la, li nan post la. Tout sa w bezwen, li nan post la. Konprann mwen, m jis vin la pou m di nou, vandredi, 9 è ou 4 è di maten. Si w la, w a wè l. Si w pa la, w ap wè l tou. Konprann mwen? Paske l ap live. Konprann mwen? 5 lan. Wè sa k ap jwe dèyè la? Oh! Kouman moun danse non vandredi se te. Oh Jezi de Nazarèt! Si nou pa m nan fèt la, nou t ap danse avè m? Pa bay manti non. Mèsi wi Maria. Mèsi chérie Maria, ma cousine. Salut Wizy. Hey Bradley, m ap di w sa Kasawòl te di bèf la, papa. Ki fanm ki t ap mande mwen an, papa? Ou lè w ap pede di m kon fanm Ayiti k ap mande pou mwen, fanm nan ap mande mwen, fanm nan ap mande pou mwen. Sa fanm nan gen pou l di m? Hein? Di fanm nan vin live, ou mèt di l. Sispann voye komisyon ba w. Di money! Bon guys, jan m di nou an la ke m pa vin pou m rete non, ou konnen m pa renmn rete anpil. Mèsi anpil Bradley. M ta di w mèd la nan mouda w wi, but gen moun k ap gade m so m sere l pou ou, ok? Hi Veronica. So nou poko di m non guys. So jan m di nou an ekri m. Paske m gen yon pakèt moun ki gentan Ekri m sou Snapchat, ekri m tout kote k ap mande m. M pa gen kat ankò, kat yo fini. M ap ba nou kote pou nou jwenn kat lan. Ok? On fanm mwen bo avè l ki gen djòl santi pilon. Mezanmi! On fanm mwen bo avè l ki djòl li santi pilon. Fanm nan ki di m te bo avè l baz. Ou anvi wè Nathalie Antonia. Nathalie ap la tou wi cheri. Merci Diana chérie, merci, merci, merci. Nathalie pa la mezanmi. Pa mande m pou Nathalie. Èske m wè Nathalie la? Nathalie! Nathalie men al brase. Bradley. Bradley, yo, wè, wè, si m pat live, mesye, gen moun seye k ap gade m. So, m sere l pou ou, baz. Ou konprann mwen? M sere l pou ou. M sere l pou ou. Bon, jan nou wè la, share videyo a, share l ba yon pakèt moun, ou konprann mwen? Paske m konnen gen yon pakèt moun ki renmen 5 lan, ou konprann mwen? M pral jwe piano sou stage lan. So, tout bagay nan vi w yo fè, yo fè tout nèt. Carla, Nathalie mwen renmen wè. Nathalie pa la cheri, Nathalie pa la. Nathalie al brase. Merci Marie Judith. Yon ti bagay sa mwen mete dèyè m la, pito m pa okipe l tande paske si m okipe l la, aprè m al nan dèyè l. Bradley e pawòl anpil l ap fè tankou ap vin di w m t al bo yon fanm ki gen dyòl ki santi pilon. Ala pilon, ala pilon ta, m sere l bon. Guys, nou poko di m non, kòman n ye bagay la, kòman èske n ap vini vandredi? Bagay la e 20 dola, m bliye di nou sa, kòm m di nou tout enfòmasyon yo ladan l, bagay la e 20 dola li ye, oubyen nan VIP 30 dola. Kòman m ba w 30 dola epi apa. Mwen m ap tout kote, m ap nan VIP, m ap nan atè a pi, m ap nan anlè pi, tout kote nèt, m la. So e moun ki pretty much Florida ki ka vin nan fèt sa, konprann? So share video a. Salut Sofia. Bon, bon m mande nou yon bagay, nou pa kontan wè m? Wè e pou Nathalie n ap mande m, nou pa kontan wè m pito? Olye de Nathalie, Nathalie, Nathalie. Kiyès nou pi renmen wè? Mwen menm oubyen Nathalie? Ann serye. Sou New York ou ka vini tou wi. Ou ka vini pou sware a paske se yon sware ou pap regrèt. Konprann mwen 5 lan ap la, yon pakèt atis ap la. Yoyo ap la. Oh, Nathalie ap la. Ou tande? Pral gen lòbèy. Badly, gade bòs, fout, wap fè moun panse m te bo a fanm nan vre wi papa. Atò si m ta bo an fanm, ou pa panse maryaj li tap voye mande? Li tap voye mande m maryaj wi. Li pa komisyon li ta voye baw. Kè, poukisa moun nan ap rele m nan tou an la Jezi papa m nan? Poukisa wap rele m nan tou an la? Why? Ki jou fèt la? Fèt la vandredi. Bon, si w vle poze m kèk kesyon, ou mèt poze m li. Menm lè m ekri bagay la nan post lan, adrès lan nan post lan, mezanmi. Oh, Jezi. Sa m pral fè nan sware an, vandredi, bon, l ap kòmanse a 9 è pou 4 è di maten. On bèl kesyon. So, depi a 8 è m ap la. Ou konprann mwen? Paske m gen lòbèy pou m fè. Epi DJ 5 la ap la. Ou konprann mwen? Full Mix ap la. Ou konprann mwen? Direktè Alex ap la. Epi staff yoyo ap nan dèyè l. Bagay serye nèt wi. Nou pral fè respekte Ayisyen. Ay gen lòt nasyon k ap nan fèt sa la tou. Yon kote ap pran 600 moun mezanmi, ann serye hein. Ou ka sot New York, ou ka alawonnbadè m di nou mezanmi. Bon, sispann poze m kesyon de Nathalie Jésus de Nazareth. Oh oh. Wi, vandredi k ap 23 a. Wi, Nathalie ap la. Nathalie deja la li menm. Nathalie pa benyen pèmisyon m pou l sòti. Fanm sa elimena l ye wi. Men ala Nathalie nou renmen papa. Ooh. M di nou lap la, m pap ba nou manti mezanmi. M di nou lap la, come on guys. M pa ka ba nou manti. Si wè nou pa enjoy fèt lan, m ap remèt nou 20 dola. Bagay serye, m ap remèt nou 20 dola. Dayè kòb la ap tou nan kès lan. Depi nou fèt lan fini, nou pa enjoy li, m ap remèt 20. E depi nou enjoy li, n ap ban m lòt 20 dola met sou li ankò. Yon ti bagay trè senp. Jessie, merci chérie. An? Yo, Nathalie pa mal non. Yo, Nathalie pa mal non, baz. Sitou lè fanm sa ap danse rara, se sa nèt. Ah, Bradley m ba w sòti pou manje master a papa m pap okipe w tande. Salut Manouchka. Merci Farlan. Adrès la nan post lan wi, Gonia. Pa mande m adrès pou nou pa vini non. Depi se moun mwen kap mande m adrès lan la. Map fè nou voye kòb lan banm. Pa mande m adrès nou pap vini. Men Alex voye adrès lan ba nou. Alex voye l ba yo. Ay misye avèm kap fè bagay yo, bit bagay kap fèt, gwo lòbèy ki pral fèt, ou konprann mwen? Epi tout enfòmasyon nan post lan tou, ti bagay trè senp. Bal ap kòmanse a 9 è, m ap la a 8 è. So whatever, lè n vini an n ap wè m, n ap wè m. Ou konprann mwen? Nèg ki pi fre a, e li la, e mwen la pi. Ou konprann mwen? Bon, gon konpetisyon k ap fèt. Nèg ki pi fre anndan an, y ap ba l 100 dola. E sa k te rete a, en. Gen konpetisyon nan bagay yo tou. E pa sèl fann ki genyen non. Medam ki pa gen wilib yo tou, ka fè m konnen tou wi. Fè Alex konnen, fè tout moun konnen nèt. M pa pral chache yo. Alex di nou fè l konnen, ok. Fanm ki pi fre an 200 dola. Bon, e sa k te rete a. Nèg ki pi fre a 100 dola, fanm ki pi fre a 200 dola. So, w ap bay yon ti 20 dola, sa pa ka deranje w paske w pral fè 200 dola anplis. E dayè yo renmen fi ki mete talon kikèt. Yo renmen wè yo. So, la nan fòt la dèdal lan la, ti bagay lan pa ka deranje nou. Byen nou pa gen ride? Enben ok, pa gen pwoblèm. Wè, Alex wè sa w di a la. Annik text mwen adrès ou. Epi ride ou klè cheri. E pa mwen k ap bay medam yo woulib non mezanmi. Oh. Alex di nou text li adrès kote m ye a, moun ki pa gen woulib yo. Konprann mwen? Mwen se yon taksi m ap pran m al nan fèt la. So, nou pa, ou konprann mwen? Jan m di nou a, yon ti taksi m ap pran la m rive. So, woulib pa sou kont mwen. Alex Jean di nou l ap jere nou. E m konn kote gen 2 bòs la. 2 bòs. Mwen menm Alex. So, premye bòs lan se Alex. Kim ou pa gen rad pou vin nan fèt la? Èske w wè m ka reponn sa w di a la? Vle yon mou banm yon vip. Pou vip fò w peye 30 dola. Yon ti bagay byen senp wi. 30 dola sèlman wi. Mari di men menm li vle pou vin chache l. Kòman w vle m vin chache w pandan se tan e taksi m ap pran, hein? Di m kòman w vle m vin chache w. Depi w bezwen moun vin chache w, rele nimewo sa, 561 870 5390. Li anba post lan la. M ap mande m kibò fèt sa la ankò, Jezi de Nazarèt. Oh! Nika, ou serye? Jenny Sa w te wè nan dòmi an menm? Ou ka di m sa w te wè nan dòmi an menm, pa gen pwoblèm. On rèv li ye, e pa reyalite, ou pa bezwen pè, ou mèt di l, ou mèt di l. Ah, bon mezanmi, apa moun yo. Kisa w te wè nan rèv la, Jenny? Ou te wè w vin nan fèt lè w danse avè m? Pandan nou share live la, pou lòt moun yo wè l sou paj nou yo, pou yo ka vin nan bagay la. Pase m di nou si nou pa wè l. E pa pase m ap fòse nou vini, non. M jis wè sa k pral genyen si m pa share li. M selfish anpil. So wè m tou voye, nou voye adrès lan, epi pou vandredi rive pou nou pa fè tèt moun cho. Konprann mwen, pou nou pa di sesi, sou lòt bò, this, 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 this. Hi Vanessa, kòman w ye chérie? Tout bagay anfòm? Ebyen ok, n ap boule. Ok, so vandredi m ap tann ou Vanessa, nan fèt la, ok! Sa fè bouch mwen long. Josiane, ou anvi vini, si w pa gen woulib, tèks nimewo ou sot wè yo sot voye la, oubyen ekri Alex Jean, oubyen ekri m. Nathalie pa la, Nathalie sòti, l al nan limena. Kyèt mesye. Poze m kesyon sa ankò. Nan post nan tout bagay, e m ap reposte ankò apre live la. Kwè m pran ti tan sa pou m pale avè nou, nou te sipoze apresye sa. Nou ta sipoze ban m lòt 20 dola apre lòt 20 dola n ap bay la ankò. Vanessa, ou vle m vin chache w? Ok. Mwen pa fè anyen. Yeah, so, si adrès lan bezwen, m ap ba nou adrès lan. Non, m pa retire l. Yo, why was it like Mwen pa konn diferans avèk live, ou pa konn diferans avèk FaceTime. M fè kòmsi m pa konnen w. Sa m ap pale la. Mari depi w vini m ap danse avè w, ou pa benyen pè. Oh, retire kepi a pou ou? Oh, m ap gentan retire l pou ou. Hello guys, hello. Boukan sa, boukan, boukan, boukan sa ap nan fèt la tou wi. Vin di yo kòman bagay la pral ye anba fèt la. Oh! Bagay serye nèt, wè sa m di nou an, le 23 depi nou pa vini, n ap pèdi. Sèl sa m ka di. Ou wè wè. Epi dan. Ou wè sa k pral fèt la? Tèt frèt. That's it. Ou pa bezwen di anyen ankò. N ap la depi a 8 è, byen poze, byen rèd anba a asire. Ou m sanm la ex ou? Hello, men hello nèg bab ou menm. Men hello nèg bab. Mwen ka enstale kèk bon mwen nan mouda. Oh Beatrice, poukisa tout bagay sa? Ki Beatrice sa? Madanm mwen ap tiye m. Madanm mwen pap tiye m, li pap fè sa. Li renmen m twòp. So m pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Sa k fè w p ap ka la a, Sandy? Nou pa santi nou wont pou n ap koze ak mouche a konsa, jenn fanm sou Facebook, nou pa konnen tout fout chou bann zèl vèt. Ooh, Beatrice, poukisa tout vyolans sa la, hein? Alex, m pa okipe w tande, chen mouri. Fòkè for life. M gen dread, m pa met seke epi a m gen dread. Dread la sal. Mwen mwen ti ti piti a pou nou pou fè konsa. Dread la sal so m pa ka ret seke epi a. Bon guys, jan m di nou an, si nou bezwen plis enfòmasyon na ekri m tande. Si nou bezwen kèk kat tou tcheke m. Men, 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 men. Bon, ou gen kat, wi. Misie la di l ap fè ti renmen avè m pou 2 segond. Yes. Ti la di l ap fè ti renmen avè m pou 2 segond. Pou 2 segond? Yeah. M ap ba nou misye pito, wi. Nou pa bezwen l? A vann. Misye, si nou benyen kat tou, nou ka tcheke misye. Wi, si nou bezwen kat la, nou mèt tcheke mwen sa m di nou an. Misye gen kat. Tout bagay sou kontwòl. Wè, wè, misye gen kat. Misye gen, misye, konbyen kat ou gen nan men w la? M rete, m rete, m rete 8, on bagay konsa. 8 kat, ou pa gen kat monchè, fò al chèche plis kat. Non, m gentan fin vann rès yo kat atis, sa w vle m fè? Enben. Jan misye a, jan misye a, jan misye se plis kat la. Ou konprann mwen, so, se konsa bagay la fèt. Jan m di nou an, se moun ki la k avè l, ok? Gen yon konsa. What's up, Chelsea? Enben Bianca e konsa yo fèl cheri pou mwen fè tire stress la pou ou oblije tire yo wi. Yo! Pran chet sa anlè a pou mwen chou. On lemonade. Je m grate m! Kilè w Canada? Bon! Tracy ou ta voye tikè a mwen pou m vini. Moun ki mande m kot Nathalie ankò m pap reponn kesyon sa. Paske m gentan di nou Nathalie al nan brase. M bay kisa nou bezwen ankò, ou konn. M gentan ba nou tout enfòmasyon nou bezwen. So pretty much on sèl enfòmasyon nou gen pou nou konnen, se èske m ap la, ok? M gentan di nou m ap la. So pretty much pa gen anyen ankò ki rete. Si gen yon ti bagay ki rete, nou pè mande l nan live lan, mande li, ou mèt mande l private. M pa gen pwoblèm ak sa, ok? So, fè m konnen. M pa pou di okenn chapo, ok? M te la, m pa la, ok? Si w bezwen wè m san kepi, vini wè m vandredi, ok? W ap wè m san kepi. Bon, m konnen m rete san kepi deja. Fò m ale foto m gen sou Facebook san kepi. E kounya n ap mande m pou m retire kepi an. Kepi sa son son reklam m ap fè pou yo wi. Yo peye m pou m mete l. Èske n ap peye m si m retire l? Hum? Men yon ti kesyon m poze nou. Si m retire l èske n ap peye m? Moun ki mande m retire kepi yo. Avan m ale, reponn mwen. Patnè ki avèm nan misye sanble yon blood. M pa konprann sa blood la vle di non baz. So guys, m te vin la pou m jis, ou konprann mwen? E sa se 5 lan wi Chelsea, ou konn bagay yo, e 5 lan e k ap la vandredi tou. So, si w benyen vin gouye, vin gouye vandredi. Kot kòb la? Fè m wè kòb la non. Fè m wè kòb la, fè m wè. Depi m wè kòb la, m ap retire l. Bon, m kòmanse ba nou yon ti apèsi tou piti. Retire kòb la. Fè m wè kòb la. Fè m wè kòb la. Men ma ou wi, Momoz. Men ma ou, ok. Yon blood ou, enben ok, m ap mande misye si l konnen w, ok Vladimir? Eish! Yo! Vladimir, Vladimir Joseph? Vladimir, Albini, yon bagay konsa. Vladimir, m plen Vladimir, mwen renmen sa. Di èske Vladimir ansyen Digicel? Ansyen kisa? Ansyen nèg Digicel, ki t ap travay nan Digicel. Anmèl tande w. Misye di ya di misye Pipo oh. Misye konnen w. Koz, an, m pa wè. Èske Vladimir Digicel? Yeah, di Pipo, m pa konnen. Se Vladimir Digicel, ok. Sa gen la Bonson. Koze baz. Yo, tchou a di w e li menm papa. Bon, wa rele Vladimir aprè tande papa, paske m pat vin la pou Vladimir, m pat vin la pou anyen. Vladimir misye ap tcheko baz pa m. So medam, m al fè wè, m pa menm di mesye yo, paske mesye yo gentan konnen ap gen anpil medam. Yeah, e misye. So, ah, monchè lanmèd tande papa. Yeah guys, so m ale tande. M te la, m pa la. So, I think I'll see you guys Friday. And I think I'm gonna be here, okay? So, Friday it is. Si nou bezwen more information, text me. Snapchat mwen, StayYoyo22. Nou tout konn page lan already. And then, nimewo a, nou gentan konnen. Al sou Haitian Capture, text Alex, text mwen epi Friday. Epi kochon sa di nou, li gen kat agogo. Ok? Bye, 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 bye.